Jodi a m fin pale w de pastè Amel nou tout konnen kòm yon gwo pastè an Ayiti ki fè yon pakèt bagay nan mond evanjelik lan, se yon pastè ki vrèman radikal, gen anpil moun ki renmen l, konsa tou gen anpil moun ki pa renmen l. Belye a map monte lòt bagay nou pa dakòl mesye dam banm la. Pastè Amel deside fè enstale yon foto ke l fè li menm ki chita sou yon brebi. Pa vle wè tablo sa. Gen kèk moun ki pa vle wè l. Mwen di w dan le nò m prale. Men m sou belye a. Aprann wa lese. Sou tèt chè legliz kote li menm l ap dirije a. M gen yon kesyon pou ou, kesyon an se kisa l ye? Ki animal nou konnen ki pa ka gade lesyèl? Ki pa ka gade anlè? Ki animal nou konnen ki pa ka gad anlè? M ap ret tann nou nan espas kòmantè a pou nou di m ki animal. Ann antre tou dwat nan videyo a. Pastè Amel fè enstale yon foto li menm ki chita sou yon brebi sou chè legliz lan. Gen anpil moun ki fache, gen anpil moun ki pa renmen sa, anpil bri fèt sou rezo sosyo a akoz de foto sa a pastè Amel fè enstale sou chè legliz lan. Gen anpil fidèl pastè a ki pa kontan men podyab yo pa menm ka di ke yo pa kontan paske jan pastè a pale, pastè a se yon diktatè, se yon nèg sa l vle fè andedan legliz la, se li ki fè. Tande pastè Amel kòman lap egzòte fidèl yo, kòman lap fè fidèl yo konnen si toutfwa ke yo pa renmen foto l ki sou chè legliz la, mete pye w deyò, pa vin la ankò, sòti chyen, paske la a pa plas ou, si toutfwa ke ou kapab di non, ou ka sèlman ouvri bouch ou pou di pastè, foto a pa bon anlè a, mete w deyò. Banm la, banm la, mizisyen yo nou pa dakò sa, banm la. Kisa Labib di sou koze moun k ap adore imaj? Labib bay yon pakèt vèsè, sitou nan Egzòd, pou moun pa adore lòt dye ke Bondye ki anwo nan syèl la. Li di moun pa adore imaj taye, ni foto, ni nenpòt objè ke l ye a, pou pa pran l kòm dye w, pou pa adore li. Men, pastè Amel li menm nou konnen se sa l vle li fè mond evanjelik lan, sitou nan legliz kote li a l ap dirije, li pran moun ki devan l yo kòm yon pakèt zonbi, kòm yon pakèt moun ki pa ka defann yo nan anyen ditou. Tande kòman pastè Amel t ap preche nan aprè l te fin depoze foto l sou tèt chè legliz la. Ann tande ansanm avè m reyaksyon pastè Amel sou filbak moun yo andedan legliz la. Ann tande. Tande de pli, moun pa vle wè tablo sa. Gen kèk moun ki pa vle wè l. Mwen di w dan le nò m prale. Men m sou belye a. Aprann wa lese. E mesye, depi sou nou menm, m ap kòmanse la, depi sou nou. Si nou pa vle wè tablo sa, li pa fè nou plezi, ban m la. Ban m la. Nou menm, ban m la. Paske men sa tablo a anseye. Anseye, pastè Amel est dans le nord l prale vers la positivité. E m pral dans le nord, belye a m ap monte. Mouton an, belye a m ap monte lòt bagay. Nou pa dakò l mesye dam, ban m la. Ban m la. Mizisyen yo nou pa dakò sa, ban m la. Paske m pa la pou m fè nou plezi. M pa la m fè nou plezi. Pou m fè Jezikri plezi. Oryantasyon m ap ban nou, se yon oryantasyon vè Jezikri, nan pye Jezikri. M pa ban nou oryantasyon Amel. Sa k Amel la? M ta renmen nou byen sezi e byen konprann levanjil m ap ban nou. Lè fini nou tou, m administre nanm on moun. Depi w la, fò m administre nanm ou. Sa di ke la, m gen oryantasyon, m genyen. Gen anpil moun k ap mande ki kote tip de levanjil sa yo sòti, èske se pastè Amel sèlman ki gen tip de levanjil sa yo, levanjil kote moun pa respekte moun, kote moun di sa yo vle andedan legliz lan, se yon bagay k ap fè yon pakèt pale anpil sou tout rezo yo. Ann kontinye tande pastè Amel, hey, bagay sa grav, ann kontinye tande pastè Amel. Administrasyon. Ou pa dakò sa, ou pa bezwen vin la, ou pa bezwen tande m. Paske tout dewoulman pawòl mwen, l ap chita sou de sa yo. sou oryantasyon, administrasyon. Administrasyon, oryantasyon. Bon, an gwo, se sa m te vin di w. Manche, manche, mete w an evidans, tande pou w jwenn. Men nan revelasyon divin, e sa Sentespri vle ak pase. Alelouya. Ou mèt gade m, ou mèt swiv mwen. M ap pouse w dè reyon jiskaske w tonbe nan syèl vivan. Alelouya. Ou mèt gade, ou mèt swiv mwen. M p ap wont. Si w gade m fiks. E moun ki nan vòlè, moun ki nan vòlè, vòlè madanm moun, vòlè mari moun, vòlè legliz, vòlè nan travay ou, si moun ap gade w, w ap wont. Nan vòlè fidèl. Nou mèt gade mwen. M dwe gen levanjil, m dwe sipoze gen levanjil ki sòti nan mwen, ki travèse mond lan. Alelouya. Premyèman, m ap di nou, avan m bay Apot Gamaliel. Jezikri. Mwen pou mwen. Vwa mi nan ki di fò lwa Jezi fas a fas. Kote li? Amen. On lòt viktwa ankò. On lòt viktwa. Il a du prix aux yeux de l'Éternel. Enben, Milan Pétion se on lòt viktwa. Li mouri, kò sa mouri, nanm nan al viv pou letènite oprè de Jezikri. Oh, kòm dyakonès, kòm dyakonès, nou pase vwa Milan pou yo tande. Louya. Jezi Kris. Se pou m wè Jezi Kris fas a fas o non du sang versé de Jezi Kris. Se pou m wè Jezi Kris fas a fas o non du sang versé de Jezi. Sa se dènye mesaj li pale avèk sè Fendy Lafleur. Fò l wè Jezi fas a fas. Li p ap wè Jezi. M ap di w yon bagay, men levanjil n ap preche a, tande. Levanjil pou n oryante nanm vè le trône. Amèn, amèn, alelouya. Si yon moun pa vle levanjil sa, se Yvonne ban m asanble a. Ban m asanble a. Alelouya. Nou gen Judith François ki pati pou letènite, li pati byen. E nou pa t ba l, malgre l te sidayis, nou pa t ba l mepri menm pou yon segond. Li gen 20 tan avèk sida. M tande frè l ap ranse o Kanada si yo t al wè l, si yo te ba rans konsa m pa mele avèk yo. Epi l pa vin nan antèman. Ou wè Judith François mouri an kretyen. Kò l mouri an kretyen men nanm ni al viv on kote. Konklizyon e pou Jezikri l ye wi. Judith François, malgre eta l, li viv an sante, l mouri, kò l ale oubyen nanm ni ale kite kò a kòrèkteman wi. M te resevwa l nan biwo m la, li te vin paralize, mwen manyen l senpleman, epi li fè m wè l leve bra anlè, san terapi. Kote doktè terapi a? Se pou aprann konnen. Men Jezi se terapis dè terapis. M pase men sou Judith François. Men kòm li te la, kòm m te gentan anonse, lè sa pa t ko malad, m te gentan anonse gon ouvriye k ap pati. M di bon vwayaj. W ap vin ranse. E levanjil m ap preche wi. Levanjil m ap preche wi. Judith pran nivo, li pran pwomosyon a tout sida. Nou pase men nan kou l, nou pase men nan, pa gon lidè ki te konn sa depi nan Dèlma 19. Menm doktè yo vin jwenn nou a tout sida. Menm doktè yo ka pa t konn sa, ou te konn sa ou menm? Ou te konn sa doktè? Kot doktè Charlson te konn sa? Pèsonn pa t konn sa. Paske nanm ni te oke. Anben, depi Dèlma, si m t ap pibliye, m t ap pibliye, li pran pwomosyon a tout sa yo. Se sèl ministè ki ka fè sa wi. M ta renmen nou sezi, se sèl ministè ki ka leve moun nan diyite. Alelouya! M ap anonse nou sa, tande. Devan Jezikri, mwen se yon nouvo konvèti, tande. A, m pa konn si nou, lemonn antye konn sa. Devan Jezikri, kisa m ye? M ka, m poko menm byen konvèti menm. Hein? Depi w di nouvo konvèti ou fin. Ou di tout bagay. Depi w di nouvo konvèti ou di tout bagay nèt. Ou pa dakò Céline? Dakò 100 pou 100 papa. M wè gen Lisyen oubyen Lisyena o Kanada mwen di nouvo konvèti devan m wè l vekse. M pa gen dwa di nouvo konvèti. M ap di nouvo konvèti pou n ka deplase. Doktè kòman w rele? Kòman nou rele nou menm? Si devan Jezikri nou pa nouvo konvèti, ban m, ban m, ban m, ban m, ban m bagay la. Konbyen tan konvèsyon w gen? 17 an, mwen m gen 46 an, nouvo konvèti ou ye devan m. Amen. E ou menm? 33 ans. Mwen m gen 46 an. Nouvo konvèti. Nou ye. Ou di w nouvo konvèti, ou di w pa pral nan syèl, oubyen ou di w gen klasman w. Lè w di w nouvo konvèti, ou gen klasman w. Yo pa di w pa pral nan syèl, men ou gen klasman w. Kòman w rele Kribania? My Bensi. Se nouvo konvèti nou ye. Bon bagay sa fè m pale pito m pito m pito m kanpe sou sa. Paske m pa m twouve sa pèmèt pou m gen dwa di yon moun nouvo konvèti, i vekse, i kite pòt etwat pou sa. Bon, nou tout la, nou mèt ale. Nouvo konvèti nou ye. Devan Jezikri, nouvo konvèti nou ye. Nouvo konvèti nou ye, men nou gen kas. Chak moun nan nivo pa yo. Mwen, m devan Jezikri, m se nouvo konvèti k ap dirije de nouvo konvèti. E m mande pou tout pastè pòt etwat yo, pou yo deklare sa. Non sèlman, apot Gamaliel, fò di. Non sèlman deklare, men mete yo an mòd nouvo konvèti. Non sèlman deklare, men mete yo pou mete nou an mòd nouvo konvèti. Nou, se, bagay la, levanjil se pa etap li ye. E pa etap li ye. Nou tout la. Nou tout se nouvo konvèti, men chak moun nan klas pa w. Tande gen moun k ap di yo pa nouvo konvèti oubyen yo pran sa, pastè mèt, m bezwen moun isi a. M bezwen moun isi a. Epi m fon fason avè w. Mwen m konnen. M konnen se oryantasyon m ap bay pou lesyèl. Kenbe m la wi, kenbe m la. M poko fin adore. E yon ti pale m ap fè. Motivasyon. Satan voye di yon bagay. M ap bay misye repons mondyalman. E premyèman, Satan, sèpan ansyen, dragon an, li konprann fòk tout moun adore l wi. E sa l vle, se sa l panse. Men m ap di w yon bagay, m met tèt mwen sou yon bwa koupe, m p ap janm adore Satan non. Ou wè moun k adore Satan, yon malpwòpte yo ye wi. E sa fè mesye, mesye dam, lè m fin manke Satan de dragon an, fò n ranje kò nou. Paske sa t ap tire flè. Fò n ranje kò nou wi. Madanm sa byen abrite l. Madanm sa byen abrite l. Mesye sa byen abrite l. A, pòt etwat fò n ranje kò nou. Paske m ap manke Satan dega. E fidèl mwen yo, ranje kò nou. Paske m sou manke misye dega. Sou do Jezikri. Ou wè sou do Jezikri m ye la. Si yon moun pa vle wè sa, ou pa vle wè l, pa vle wè l, pa vle wè l. M konn se yon dyab k kache anndan w. Sou do kiyès m te ye? Sa sa fè w? M ta renmen w konprann. Ou konn gon kowalisyon de demon k reyini. De mond dènye aj. On kowalisyon de mond ki reyini. Yo reyini sou do pastè Amel Lafleur, frè Amel Lafleur ki pral nan syèl. Gen mond de nyaj, gen mond de kafou, mond de kafou a m atake w deja. Mond de nyaj a m atake w deja. Woy! Yo twouve mond de koutiryè oubyen mond de simityè. M atake w deja. Gen mond de vètman. M atake w deja. Gen mond kosmetik isi a m atake yo deja. E gen mond gen moun dè zegui, ou konn tande moun nan mouri, e se yon chanprèl, yon bizango k manje l, epi yo met zegui anba pye l. Anben se yon mond li ye tande. Mond dè zegui. Genyen mond dè mòg. Gen mond dè mòg. Mond dè mòg la, se ou yo rele l mond dè glas. Kote moun sa, lè yo pran moun sa, moun yo fè moun nan fè pati de mond dè glas, yo glase moun nan. Gen de moun ou wè k anndan legliz, menm si w chante, sa pa di l anyen. Lespri de Dye, sa pa di l anyen. Li glase. Nan mòg li ye. Nan mòg li ye. Genyen. E tout moun sa yo, yo reyini. Mèsi tout moun paske nou te pran tan nou, paske nou te pran enèji nou pou nou te kapab gade videyo sa. M vrèman apresye sa. Pa bliye like, pa bliye kòmante, pa bliye subscribe si toutfwa ke ou te renmen videyo sa. M ap ret tann nou nan yon lòt videyo nan yon ti tan ki pa twò kout. Tchenbe rèd pa moli. May God bless you. Ke Bondye beni nou tout. One love tout moun. Tchenbe rèd pa moli. One love.